En anglais, comment on dit moi gen tête fait mal? I have a headache. Moi gen tête fait mal. I have a headache. En anglais, comment on dit me senti m gen tête virée? I feel dizzy. Me senti m gen tête virée. I feel dizzy. En anglais, comment on dit moi gen tous? I have a cough. Moi gen tous. I have a cough. En anglais, comment on dit moi enrhumé? I have a cold. Moi enrhumé. I have a cold. En anglais, comment on dit moi gen gripe? I have a flu. Moi gen gripe. I have a flu. En anglais, comment on dit moi gen gorge fait mal? I have a sore throat. Moi gen gorge fait mal. I have a sore throat. En anglais, comment on dit moi gen dos fait mal? I have a backache. Moi gen dos fait mal. I have a backache. En anglais, comment on dit moi gen oreilles fait mal? I have an earache. Moi gen oreilles fait mal. I have an earache. En anglais, comment on dit moi gen ventre fait mal? I have a stomachache. Moi gen ventre fait mal. I have a stomachache. En anglais, comment on dit moi gen dents fait mal? I have a toothache. Moi gen dents fait mal. I have a toothache. En anglais, comment on dit dents cassées? My tooth is broken. Dents cassées. My tooth is broken. En anglais, comment on dit dents map souké? My tooth is shaking. Dents map souké. My tooth is shaking. En anglais, comment on dit kou map fait mal? My neck hurts. Kou map fait mal. My neck hurts. En anglais, comment on dit moi gen oppression? I have an asthma attack. Moi gen oppression. I have an asthma attack. En anglais, comment on dit moi gen allergie? I have allergies. Moi gen allergie. I have allergies. En anglais, comment on dit ne m'a fait la rime? I have runny nose. Ne m'a fait la rime. I have runny nose. En anglais, comment on dit moi gen peau sec? I have dry skin. Moi gen peau sec. I have dry skin. En anglais, comment on dit moi gen insomnie? I have insomnia. Moi gen insomnie. I have insomnia. En anglais, comment on dit peut-être moi ap gratem? I have an itchy scalp. Peut-être moi ap gratem. I have an itchy scalp. En anglais, comment on dit m gen douleur nan misk? I have a sore muscle. M gen douleur nan misk. I have a sore muscle. En anglais, comment on dit moi brûlé? I have a burn. Moi brûlé. I have a burn. En anglais, comment on dit moi foulé nan cheville? I have a sprained ankle. Moi foulé nan cheville. I have a sprained ankle.
An Anglè koman yo di nem ap senyen. I have a nosebleed. Nem ap senyen. I have a nosebleed. An Anglè koman yo di vant mwen ap deshirem. I have an upset stomach. Vant mwen ap deshirem. I have an upset stomach. An Anglè koman yo di mwen gen men enfle. I have a swollen hand. Mwen gen men enfle. I have a swollen hand. An Anglè koman yo di mwen gen yon deshiri. I have a torn. Mwen gen yon deshiri. I have a torn. An Anglè koman yo di ponyet mwen torde. I have a twisted wrist. Ponyet mwen torde. I have a twisted wrist. An Anglè koman yo di m blese nan dwet. I have a cut on my finger. M blese nan dwet. I have a cut on my finger. An Anglè koman yo di jansiv mwen ap senyen. My gums are bleeding. Jansiv mwen ap senyen. My gums are bleeding. An Anglè koman yo di mwen malade nan lev. I have a sore on my lip. Mwen malade nan lev. I have a sore on my lip. An Anglè koman yo di mwen gen anvi. Alors se le ke moun nan kon genyen ti bagay ki bozong ni an. I have hangnail. Mwen gen anvi. I have hangnail. An Anglè koman yo di zote mwen yo angoudi. My toes are numb. Zote mwen yo angoudi. My toes are numb. An Anglè koman yo di m sentim deprime. I feel depressed. M sentim deprime. I feel depressed. An Anglè koman yo di mwen perdi poa. I have lost weight. Mwen perdi poa. I have lost weight. An Anglè koman yo di m gen problem indigestion. I have indigestion problem. M gen problem indigestion. I have indigestion problem. An Anglè koman yo di epol mwen dejointe. I have a dislocated shoulder. Epol mwen dejointe. I have a dislocated shoulder. An Anglè koman yo di m vin feb. I'm getting weak. M vin feb. I am getting weak. An Anglè koman yo di tansyon mwo an pil. My blood pressure is very high. Tansyon mwo an pil. My blood pressure is very high. An Anglè koman yo di mwen gen gratel. I have an itchy. Mwen gen gratel. I have an itchy. Medam yo, an Anglè koman yo di mwen gen reg mwen. I have my period. Ok. I have my period. An Anglè koman yo di zye map fe mal. My eyes hurts. Zye map fe mal. My eyes hurts. An Anglè koman yo di tet mwen ap gratem. My head is itching. Tet mwen ap gratem. My head is itching. An Anglè koman yo di m gen ve nan vant. I have worms in my stomach. M gen ve nan vant. I have worms in my stomach. An Anglè koman yo di pou map gratem.
My skin is itching. Ou map gratem. My skin is itching. En anglais, koman yo di, zong mwen kase. I have a broken nail. Zong mwen kase. I have a broken nail. En anglais, koman yo di, bouche mwen enfle. My lips are swollen. Bouche mwen enfle. My lips are swollen. En anglais, koman yo di, mgen bouton nan visaj mwen. I have pimple on my face. Mgen bouton nan visaj mwen. I have pimple on my face. En anglais, koman yo di, dwet map fe san. My finger is bleeding. Dwet map fe san. My finger is bleeding. Koman yo di komprime en anglais? Pills. Komprime. Pills. Koman yo di beki en anglais? Crutches. Beki. Crutches. Koman yo di panseman en anglais? Band-aid. Panseman. Band-aid. Koman yo di bandaj en anglais? Elastic bandage. Bandaj. Elastic bandage. Koman yo di infirmier en anglais? Nurse. Infirmier. Nurse. Koman yo di pomade en anglais? Ointment. Pomade. Ointment. Koman yo di thermomètre en anglais? Thermometer. Thermomètre. Thermometer. Koman yo li balans sa en anglais? Weighing scale. Weighing scale. Koman yo li gan sa en anglais? Surgical gloves. Surgical gloves. Koman yo di l'hôpital en anglais? Hospital. L'hôpital. Hospital. Koman yo di ambulance en anglais? Ambulance. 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 Koman yo di patient en anglais? Patient. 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 Koman yo di sirop en anglais? Syrup. Sirop. Syrup. Koman yo di traitement en anglais? Treatment. Traitement. Treatment. Koman yo di maladie en anglais? Disease. Maladie. Disease. Koman yo di pédiatre en anglais? Pediatrician. Pédiatre. Pediatrician. Koman yo di pharmaciste en anglais? Pharmacist. Pharmaciste. Pharmacist. Koman yo di chirurgien en anglais? Surgeon. Chirurgien. Surgeon. Koman yo di salle d'opération en anglais? Operation room. Salle d'opération. Operation room. Koman yo di prescription en anglais? Prescription. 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 Koman yo di radiographie en anglais? X-ray. Radiographie. X-ray.
Koman yo rele aparey sa en anglais? Stethoscope. Stethoscope. Koman yo di chaise roulante en anglais? Wheelchair. Chaise roulante. Wheelchair. Koman yo rele boule coton sa yo en anglais? Cotton ball. Cotton ball. Koman yo rele sec en anglais? Sa yo kon mette nan dan moun nan. Braces. Braces. Koman yo di alcool en anglais? Alcohol. Alcohol. Koman yo rele bagay sa en anglais? Walker. Walker. Koman yo rele bagay sa en anglais? First aid kit. First aid kit. Koman yo rele bagay sa en anglais? Stretcher. Stretcher. Mas chirurgical lan, koman yo rele en anglais? Surgical mask. Surgical mask. Koman yo di seringue en anglais? Syringe. Seringue. Syringe. Koman yo di en anglais? Microscope. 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 Koman yo rele mas sa en anglais? Face mask. Face mask. Bagay sa, koman yo rele en anglais? Blood bag. Blood bag. Komprime plat sa, koman yo rele en anglais? Tablet. Tablet. Koman yo di medecin en anglais? Doctor. Doctor. Koman yo di tensiomètre en anglais? Sphygmomanometer. Sphygmomanometer. Koman yo di kokobe en anglais? Disability. Disability. Koman yo rele baton sa en anglais? Cane. Cane. Koman yo di linet sa yo en anglais? Sitou linet ve yo. Glasses. Glasses. Koman yo rele ti materyel test grossesse la en anglais? Pregnancy test kit. Pregnancy test kit. Rad sa, koman yo rele en anglais? Scrub. Scrub. Tan mi aprofondi apprentissage lan, nou gen 4 liv anglais kapi do avansi très rapide. Premier liv lan se yon liv grammaire. Donc la den wap jwen tout temps verb yo, etc. Dans deuxième liv lan se yon liv prononciation. Ça veut dire même que ou pat ka li un mot avec liv sa la permet ou li quel que soit mot qui vini devant nan. En troisième liv lan se yon liv phonétique. Ça veut dire li plus pour niveau qui avancé. En quatrième livre là, c'est un livre expression. Ça veut dire là-dedans, on va joindre presque toute expression yo qui c'est normal ou bien avancé. Et quatrième livre là, li avec tout audio. Ou même qui t'a remis un livre ça yo, écrit dans numéro ça qui c'est 48 78 17 76. On va joindre sur WhatsApp, on va joindre yon moun capable assister ou pour capable connaître qui gens ou capable gagner livre ça yo. À la prochaine.